sezi. Ou konn sa k pase? Sa? Sa li la. M p ap touye l. Ah, ou konnen m pa renmen bagay konsa. Paske ou konnen fanmi mwen sa m sa ye. Men, m vle bay misye yon presyon k pa ret a presyon. Monchè, men, ap fè m di w m pa nan bagay. Mwen menm n ap tou touye misye, men. Non, monchè. Ok. Wè la, wè la, nou poko nan tiye a. Ou konnen m pa sèvi konsa. Non. Sa vle di ke dènyèman, manman m plis misye yo ban m yon, m ka rele sa radiyès, kòm jan granmoun yo renmen di. Oh, bon baz ou ya pran sa avè w menn. Kite misye. Se pa sou la n ap manje. Non, m te pwomèt li sa deja, wi. M te pwomèt li sa. A di m te di l sa k gen, sa k ap vini yo, yo anpil. Bon, jodi a, m ap tou peye fè tout sa m wè. Alèz, alèz. M renmen jan n pale a, wi. Pike tout do misye. M renmen jan n pale a, wi. Yon baz tankou pou y ap ba w pwoblèm. Kay lè m anvi fimen bòz mwen kiyès k ap ban m kòb? M ap jere. Kouzen! Ah, monchè, pale w vin, pale w. Pale w vin. Ok la. Poze la. Sa fè la. Monchè, an pa de sa menm pou. Kèt mesye. Mwen nan sitiyasyon papa m mete m, fin pran rad yo, vin nan kay la pil nèg yo la, m pa konn vi nèg yo ap mennen menm. Nèg yo ap antre ta, nèg yo nan vye zak, e menm zam yo nan men. M pa konn ki vi nèg sa yo ap mennen. Si m konnen, m pa t vin nan kay la men m gentan la. Kounya la, m lage nan yon lari, papa m ap fè yon bann grimas. Ou gen gwo laj sa sou tèt ou, nèg la soti pou l ba w kou kareman, leve men sou ou. Shit! Nenpòt lè lapolis ka vin la, vin fè fouy la. Y arete m pou sa m pa menm konnen menm. M konn sa m pral fè. Gen kèk tan m pa pase bò mennaj mwen an. Ban m pase avè l non. Petèt n a planifye kèk bagay, ban m al kote l. Yeah man. As wè wè pwavron yan mesye. Tankou pwavron yan. Mesye mesye. Yo. E la. Nou dwa ba nèg la bri. Yo, ba m avèn sa w ba ti pwoblèm. Al pete sou tèt ou la. Yo wè, avèk jodi a bagay sa tou fin nan de frè. Afè ba w ap fè frekan m avèn sa. Bagay sa de papa. Yo, sèl ba misye. Yeah, wè, wè m te di w sa. Wè, wè, manman men, ou pran la nan kòl. Man sa w fè pou li, pou sa m di w la. Dènyèman m te di w sa, wi. M te di w, wè, jiska prezan toujou, avèti m ap avèti w. Wè mechanste nan men misye a? Yo rele misye mechan. Sa m di w la, wi. Wè pa di w sa? Si w pa ta renmen kòmsi yon bon jou pou l ta pèdi kote w konnen m konnen an. Wè manman m baz. Manman m menm. Wè manman m baz. Talè. Wè sak sa? E pou di m sonje menm. Wè m foure l la. Se te di m ap prete l. Just, m just bay, m di misye non m poko sou sa. Paske m panse si m pale avè w w ap konprann. Men konsa k gen. Yo. Se gen de vye maladi mesye. Se. Vagabon manke touye m la wi. Ah, m pa fout pitit ou non. Gade yon plan. Mwen bagay sa. Bagay sa ka koz lanmò m wi. Bon kot misye leve a nèg sa yo? Ah kot papa m mwen. Si m pa pran kot papa m la m te mele. Nou gon plan pou tout bagay. Men kesyon bagay fanm sa menm bagay sa ap fini avè m wi. M ta fè l la m pa konn ki bò li ye. M ta fè l la ankò. Ah, m di m fè la, si m fè la, m pral la, m ap touye nèt. La, m pral la, on kote. Gade w menm, m pa konprann anyen. Kote medam yo, pou poko, s on kontra m te gen avè w oubyen m pa ka konprann? Di m non menn. M pa ka konprann anyen, m wè w pa janm mennen, dayè m te pran randevou avè w pou w mennen moun pou mwen la pou mwen men m pa janm wè moun ankò. Sa k pase? Wè la. Yo, frè. Sa k gen la menm? Poze, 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 e djaz. Lontan m pa wè w menm, sa k gen? Ah, ou konnen menn. Sa k misye menm? Sa vle di, ou bay kay la vag nèt vre menn? Ah, bay kay sa ap trakase menn. Pi gwo pwoblèm m gen la ankò menn, ou konn sa k pase la menn. Chak lè m al kay ti mennaj mwen, m pa fouti jwenn li non menn. Sa domine m wi menn. Kèt, ou pa janm jwenn li? M pa janm jwenn manzè. Sa vle di ou pa jwenn moun nan zòn nan ki pale w, ki pale w de li menm menm? M ale, manman l toujou di l pa la. M santi manzè anndan, manzè ap kache, manzè genlè gon bagay. Men mwen pa pran nouvèl monchè. Mwen pa pran nouvèl. Sa k gen la? Manzè ansent? Monchè ou pran kou wi menn. Yo, m pa t ap esplike w, m pa t ap di w bagay la non. M t ap kite manzè pou di l kòm ou pa jwenn li menn, yo, m oblije m ap di w li menn. Monchè, m tande yon rimè nan zòn nan menn. Yo di m ou pran kou. Manti. Sa k pase menm? Ou konnen kesyon bagay e bèt pè a gen ki pèdi yo? Yo di pandan pè ap sot chèche, pandan pè ap mache, l ap mache chèche w, li di si l jwenn ou l ap touye w menn. Pandan ap pase devan lakay manzè, li jwenn manzè kanpe, manzè ap pale. Ou konnen moun zòn menn. Menm si ou wè ou pa wè yo, y ap swiv kanmenm, y ap swiv aksyon kanmenm. Yo di m sa. Epi menn, pè a di manzè konsa, e si pou l ta ba w vag, se kouche pou l ta kouche. Epi manzè aksepte menn, yo, manzè fè l paske l renmen w men, m pa konn kijan w ap reyaji menn. Ou nan, ok, ou nan bò dwat. Ou wè sa w di yo la, li pase la. Li tonbe la wi. Li soti la. Talè, m pa konprann, m pa konprann kòman w ap pale avè m la. Kèt! Sa w di m konsa la menn? Fò m chache yon solisyon wi. Manzè e sa k fè l wont mwen menm. Pè a. M ap chache yon solisyon pou pè a menn. Menm lè misye e papa w li ye vre menn. Menm lè e papa m tande l ye menn. M ap chache yon solisyon pou misye. Mwen menm a misye nou gen yon tas kafe pou n bwè menn. Mwen k di w sa piti. Pè a mèt poze l. M ap rive sou pè a tande. Monchè pou m byen di w menn. Menm mwen m te manke fè w mal tou. Men m di Bondye mèsi tou menn paske sa pa rive. Paske ou konnen manzè t konn toujou vin lakay lan e sitou se lè w pa la menm. Plis se mwen menm avèk pè a ki konn toujou la. E misye depi lè sa menn nan antre lakay la menn misye vin renmen ti dam nan. E anplis tou mwen menm tou menn m pap ba w manti m te wè ladan l tou. M poko janm konprann kòman w ap pale avè m la non mwen menm. E granmoun ou ye m panse ou konn bagay sa. Gon bagay ki di lajan, donk zo fè chen danse, lajan fè lèzòm kouri. Wè, ou sonje dènyèman, m di w m a zewo. M di w m te di w m a zewo wi. Ou di m ou pi a zewo pase m. Ok, medam yo menm, lè pou m pran ou menm, ok, si, gon bagay yo di w wi, tankou ou pale avè yo, yo di w zong yo lèd, yo pap ka vin kote w a zong lèd. Mwen m pa fè w jere m pou m ka jere w. Dakò, pa gen pwoblèm. Anplis tou menn, m wè pè a te sou sa. Mwen m t oblije bay vag. Epi tou menn, m gen matant lan tou m t ap jere nan kay la menn. Pase manzè e madanm mwen li kounye a menn. M pa t di w sa menn, jodi a m di w sa menn. Men frè m, m p ap ba w manti, si e pa t matant mwen menn, bagay sa t ap rive. Men yo, m mande w anpil eskiz menn, anpil padon menn. M pa swete w fè gwo bri avèk bagay sa menn. Ebyen, n ap regle bagay modi nèt. Pase imajine w pou madanm mwen ou bezwen l, papa m bezwen l, jiska prezan la papa m arive pran madanm mwen men kèt, ap regle bagay modi men finalman kòman bagay matant mwen ye avè w la menm? Monchè, bagay sa vin soti yon bif andedan kay la. Li gen pitit li a. Arvens, wi m konnen. Yeah. Misye bare m tou dènyeman, man. Wi fout! Monchè, si m pa gen sou mwen nèg sa yo pran m. Pase misye avèk yon pakèt nèg menn m wè manchèt, m wè bwa menn yo, nèg yo t ap touye m. M te di misye pa t dwat, misye genlè nan bandi. Men kounya la menn, m te jwenn yon ti kòb atè menn, yo, m gentan achte yon kay. Lòt semèn nan la, se nan kay la m pral avèk manzè menn, pase m p ap ka rete menm kote avèk misye. Pase w konnen, imedyatman m nan menm kay avèk misye baz. M pap ba w manti, li ka vin touye m. Ayiti ou gentan granmoun, ou gentan pral pran fanm sou responsablite w. Alèz, bon m gen kòb. Konbyen kòb ou te jwenn atè a? Monchè, yon bagay m renmen di. Sa vle di, sa li rete sekrè menm. Li rete sekrè. Ou wè m di w la? Men ou konnen. N ap jere may nou. Konbyen kòb w ap ban mwen? Si w pral achte, ou pral nan kay a fanm, konbyen kòb w ap ban mwen? Wè, e kou. Se yon kou ye. Ou pran kou, kounye a la ou pran pòz w ap souri avè m. Fò w ban m yon ti kòb wi pase m bezwen tcheke yon bagay pou m al bay pè a yon leson. Fò w ban m yon ti kòb. Sa vle di, sa w pral fè pè a la? W ap ban m yon ti kòb monchè. M a gentan di w. Fò w ban m yon ti kòb. Monchè men. Kenbe sa nan men w men, m pa konnen. Yo pou pa fè move aksyon sou pè a non frè m. Yo, m ap pran nouvèl tande menn. Dayè degaje w lage pye w kite kay la tande frè m. Yo, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w menn. N ap kwaze papa. Ebyen n ap kwaze. Ok piti. Yeah. Se a jan misye vin fre mesye. Antouka. Ou sonje medam ou mennen la yo ki valè kòb yo manje pou mwen deja? M ka fout vann nou m retounen kòb mwen yo, jan w wè m nan mwen menm, gade, m mèt vann vyann nan se pa li k ranmase lajan tande. Non, sa w wè la, wè sa w ap di. Lè w fini n ap rele m, n a rele m malfektè. Non, mwen, men, wè, wè kote w pral la, li pa menm nan sa menm. Ok. Sa m sa? Ok, ou bay la, on di li ye, ou vle fanm, pa vre? Men ok, imajine w, m se demachè w, kòm jan w di l. M se koutye w. Ay di, m ap mache tout lari a, m ap tcheke fanm pou ou. Mwen menm, e si m swa vlo? Ou pa janm jwenn anyen. M konn konprann bagay yo. Se yon dil w ap fè. Lè fanm yo vin la, m ba yo 500 dola, yo ba w 200 dola wi. Kisa? An, ou konnen m pa t konnen. Non monchè, sa pa ladann papa. Sa pa ladann. Ou fè 500 dola pou m 200 dola ladan. E pa djòb ou ap fè? E m vin mande w, e m vin mande w kòb. Paske ou bezwen kraze m nèt. Kraze ou bezwen kraze m. Bon m di w. Nan sans mwen menm, dènye sa m te gen pou m di w la se sa. Sa vle di, m pa gen pwoblèm pou m, pou m, pou m. Epi tou Tirasa, m santi w gon bagay dèyè tèt ou wi Tirasa. Ou gon bagay dèyè tèt ou kanmenm. Kòman m gen bagay dèyè tèt mwen? Ou gon bagay dèyè tèt ou. Dèyè tèt mwen monchè. Pa gen pwoblèm. Bon m di w, bon m di w. M gentan konprann, mwen e granmoun mwen ye, m sot kay granmoun, m santi w gon bagay dèyè tèt ou. Non mwen menm sèl sa m ta vle di w la bès la. Ou wè sa m di w? E pa konsa w konn pale la? Ou patnè m deja monchè, e pa patnè nou ye. Men m santi m yon ti jan pa kontan. Paske ou pa janm ban m anyen mwen menm. Mwen yo konn di e bourik travay bay chwal galonnen. Ban m, ban m. Ki vle di la, Tirasa ou pran m pou jewòm, pa vre? E pa vre, bon m di w. Mwen menm sèl sa m gen, wè si w vle pou m toujou kontinye ap peplo fanm, ba w fanm chak jou. Bon, sèl bagay mwen renmen. Ou te ka, si w pa gen kòb nan moman menm. Eseye vann kay la. Men gad. M te wè sa depi lè w te parèt la manman w nan. Se mete n te bezwen mete m deyò kòm nou wè m se granmoun tout sa nou fè n pa ka mete m deyò kounye a ou di m pou m vann sèl vye bout kay la m gen. Non ou ka pa vann m wè yo konn bay nan plan wi menn. Ki ap bay nan plan? Wap epanye menm ti panye wè wap fè m te panye. Ou al pote papye kay la bay epi yo ba w yon kòb sou li. An nou fon lòt bagay an nou fon lòt bagay ou pa gen 2 pye? Ou pa gen 2 pye 2 ponyèt? Non sou N ap plane youn ladan yo. Mwen pa gen pwoblèm non. N ap plane youn ladan yo kay la ap toujou rete tande. Non monchè ou wè si w pa kapab ale ou ka ban m papye a bay sa w m al bay li. Papye kisa? Papye kay la. Men kaka. Mwen menm depi lè m nan tan ti ginen m poko menm mwen m pa konn kot papye kay sa ye. Ou ka, nou ka fè fason konnen monchè nou gen moun ki konnen nan zòn nan mwen. Ou wè kay la pa ka vann paske m pa gen papye. Non monchè gen moun ki konnen depi w ale menm y ap ba w kòb sou li monchè epi lè li a rive. Swa w bay kòb la oubyen si pa fè sa moun nan ap vann kay la bay li monchè. Gen, gen, gen afè. Di Raza, ban m di w ti bagay. Ret a fanm ou yo tande. An, men ou. Ret a fanm ou yo, mwen menm, mwen menm pa vin ban m pwoblèm la tande. W ap Sa m pran yo, m pran yo deja. Ret avèk pil fanm ou yo, mwen menm kite m pou kont mwen tande. Paske depi lè manman ti jenòm nan te mouri a, manman timoun yo te mouri a, m te rete nan kay mwen. Ou vin anbarase tèt mwen avèk yon bagay fanm, fanm. Ebyen kounye a ou bezwen pou m vann vye bout kay la, ret a fanm ou yo tande ti Raza. Epi pa kite m, pa kite m wè w la ankò non. Pa kite m wè w la. Sou ou te di w ap. Pa kite m wè w la. M di w piga kite m wè w. Gade. M di w piga kite m wè w la. Sou ou te di w ap pral vini. Kon granmoun. Ti Raza fout mete w deyò lakay.